lanati nan sosyete sa n ap viv la. Depi w wè ke ou pa gen anyen nan men w, ou mèt pale nan sosyete a, pale ou pale a, ou san valè. Pale ou pale a, se jis ke yo pa ba pawòl ou a, se jis ke enpòtans nan sosyete a. Depi ke ou pa gen anyen nan men w. So, m remake lavi sa, depi ou gen anyen nan men w, tout moun ba w valè. Tout moun ba w valè, menm zanmi ki alantouraj ou, tout respekte w, yo ba w valè dèske ou gen anyen nan men w. Men depi inik fwa ke ou pa posede yon goud, de goud nan ki pi piti, se jis ke ou san valè. Gen anpil de moun tou ki itilize w. Se jis ke yo vle itilize sa ki nan ou menm lan. Yo zanmi avè w, se jis ke y ap itilize, y ap eksplwate sa ke w genyen nan ou menm lan. Sa w konprann? Men imedyatman ke yo fin itilize w, yo fin itilize w pran tout sa ke w genyen an, yo fin eksplwate sa ki andidan w lan. Ou wè moun sa? Lè w te pa bò kote l, bèl akèy, bèl akolad. Se jis ke kounya la ke ou vin pa bò kote l. E ou an deplasman, whatever, ou sou yon lòt kote. Ou wè moun sa? Menm nimewo telefòn ou li bliye. Menm nimewo telefòn ou li bliye, li bliye ke si jan ke ou te bò kote l, so li te akeyi w, li te pran w avèk de bra louvè. Men li te bezwen eksplwate sa k andidan w lan. Dèfwa, lè m ap imajine mwen, nan sosyete sa m ap viv la, moun nan konnen w, se paske w gen anyen nan men w. Moun nan konnen w tou, se paske w bò kote l, se paske l ap itilize w. Mwayen ekonomik ou, sa ki nan ou menm lan, l ap itilize l, li menm l ap eksplwate l, l ap poste l, w ap jwe ansanm ak li, pa egzanp, ban m vin klè ansanm ak w. Se la pou m wè ke atis, e pa tout atis non, ki vle wè ke w ap avanse avèk yon objektif, avèk yon pwojè w genyen douvan w. E sa ke pou m di w, mwen gen anpil pwojè mwen ekri. So m pa janm moutre yon moun men pwojè m ekri yo, sa jis ke lè Bondye vle pou m mete yo deyò, m ap mete yo deyò. Lè m gen posiblite a, m ap mete yo deyò. Men annatandan ke, so kaye m toujou la. M poko janm fè yon atis konfyans. Whatever. Paske gen laplipa de atis, y ap itilize w, y ap eksplwate w, talan ki nan ou menm lan. Men, ogran jamè pou wè yo poste w yon jou menm. Ou wè yo ba w yon kout fil, etan done ke ou se yon moun ki te konn jwe ansanm avè yo, ou te konn pataje ide ansanm. So, moun nan, li konnen li bezwen w, se lè ke ou bò kote. Men, inik fwa ke so ou deplase ou yon lòt eta, moun sa p ap janm tcheke pou ba w yon kòl nan telefòn. Paske li te bezwen w pou li te manipile w, itilize w. Paske gen de atis, ou kolabore ansanm ak yo, se avè se sa k anndan w lan y ap itilize. Li pa zanmi w tout bon vre. Li pa renmen w vre. Sensèman. Atis la bezwen w se jis ke pou itilize w, pou manipile w. Men pou di ke gen lanmou nan kè pou ou ilè vrèman, non. Sa jis ke w ap fè menm bagay ake l. Li pa vle w grandi vre, li pa vle w avanse. Ositou pou atis yo k ap evolye nan Brezil la, se jis ke mwen menm, so, mwen patisipe nan anpil chanèl, men yo pa ban m enpòtans. A wè, paske m anba pye yo. Si se Dezirab, o Tonton Bicha, whatever lòt atis, yo te featuring ansanm ak yo, pou te jwe avè yo sou chanèl yo, yo t ap gen respè pou yo. Men inik fwa ke ou anba pye yo, w ap fè menm bagay la ake l, li pa gen yon larekonesans. Li pa valorize w, li valorize ke sa k anndan w lan li fin pran l, so li di, ah, se chanèl mwen m te bezwen grandi, so m jwe ak entèl, whatever. So, w konprann? Li pa ba w enpòtans. Il fò ke ou menm, ou gen respè pou yon moun ki patisipe ansanm avè w sou yon chanèl. Men nou menm ti pèp nwa, Ayisyen parèy an mwen yo, nou engra anpil. E semèn dènye la, mwen gen yon fanatik sou, menm lè m pa, kòman m te ka di sa? Non, yon fanatik ki ekri m sou Instagram, l ap viv an Frans. M gen anpil atis ki poste m, ki fè bagay ansanm ak m, so ki apresye mwen, ki ban m love la. Li ekri m, li felisite mwen. Li di granmoun kenbe la, ou fè m ri, ou se yon granmoun ki resan, sitou moun sou TikTok yo, so yo renmen m anpil, se yon granmoun ki resan, yo renmen granmoun nan, granmoun nan ap met plezi. Sa moun nan demontre w ke li ba w valè, li ba w enpòtans. Men, ou menm, moun nan ap jwe ansanm ake w, so ou bezwen moun nan sèl lè tounaj. Pou pale ake l, se jiske pou al pran montaj, se jiske pou itilize l, pou manipile l. Men jamè poste moun sa yon jou. Demontre moun nan santi w gen lanmou nan kè w pou li. Imajine w lè Afriken an lage yon videyo, li pa fè siksè, yo ede l grandi. Wa swadizan ke w ap jwe avè moun nan, menm poste li pa poste w yon jou. Ay anba videyo fè yon kòmantè. Epi li menm, so w ap jwe ansanm ake l, w ap agrandi l. E pou m di sa sensèman, depi w wè ke w pa gen anyen nan men w, pawòl ou pa gen enpòtans nan sosyete a. Ou pa gen anyen nan men w, yo pa ba w valè, yo pa respekte w. Yo bliye sou sou tè a. Pou m vin byen di w, ou menm, pa janm dekouraje. Pa janm dekouraje ak lavi. Menm lè yon moun t ap imilye w, maltrete w, toujou kwè nan rèv ou, yon jou kanmenm, w ap reyalize. Mwen renmen nou anpil, so ke Bondye beni nou, so kontinye ban mwen love la, so pou m kapab grandi. M konnen ke san nou menm, mwen pap ka grandi. Se nou menm pou ki met man nou, pou nou fè m grandi, se ke pou m rive kote m pou m rive a. So m ap toujou renmen nou nan kè m, chak jou Bondye mete. I love you.